7 domino, sa 9? N ap pran la 7, epi n ap rele. M ap pati doub 6. Doub 6, ok. Bon bagay. Monchè, se yon plezi, man, pou n jwe domino ansanm. Si w vle, ou ka mete domino yo la. M prefere Ou ka mete domino yo la. Ou prefere kenbe nan men? Wi. M pa pral wè yo nan men w. Non, oh. M gen men pou jan m pa. M pa pral wè yo nan men w. M pa pral wè yo nan men w. Pa gen pwoblèm kenbe l non. Yeah. M pa pral wè yo nan men w. Ou kenbe domino a tankou moun ki konn jwe domino vre. Ah, se sa w ta di. Ee. M kontan pou ou, wi. Ok. Jim, m sorry pou ou, ou pral ban m bagay talè la, wi. Ki bagay, ki bagay m pral ba w? Ou pral ban m bagay talè la. Se kou m fin pase w ap konnen. Wi. Kou m fin pase w ap konnen. Eben. Meni. W ap fè m konnen. Ou panse se kouri m t ap kouri? Meni. M ap jwe ak nèg la, m panse m ap kouri. Meni, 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 meni. Meni. Bon, ok. Ah, eh, ou genlè pase. Nou fò di l, fò di l, fò di l, fò di l. Eh, je passe. Ok, ou pase. So, kounya la, e, bon, ou bri bèt. Bon, ou bri bèt. Bon, ou bri bèt. Miaou. Non, non, bon, on sèl. On sèl. Non, twò ta. Non, ah, pa fè sa, monchè, pa fè sa. Fò ban m tout sa w vle, ou. Konbyen, se jiskaske m jwenn li? E, of course. Egzakteman sa menm. Ah, ban m pwoblèm, wi, bòs. Non, men a chak moman ou rale ou pa jwenn sa ou gen jwenn, e miaou la w ap toujou fè. Ah, ou di l twò ta. Ok, m pa gen pwoblèm, m bay twò ta. M bay twò ta, ann avanse, ann ale. Ann avanse, ok. Pwochèn fwa. Meni. Woy! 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 W ap ban m pwoblèm, wi, Jeno. Woy! Woy! Ann ale, ban m yon lòt bèt, wi. On lòt bèt. Avan mwen, w ap ban m on lòt bèt. Bon, On lòt bèt. Domestik, bèt domestik. M pa konnen. Wouf? Wi. Ki bèt, ki chen sa a? Ah, lè fi, lè fi. Ki chen sa ye? Ki chen sa a? Mwen on chen ki rele wouf. Donk ou konnen alò. M pa konnen on chen ki rele wouf, mwen. Bon, ban m di la pou ou. Ok. Ok, bon, m pase. Ban m lyon. Hein? Moun yon? Ban m on lyon. On lyon? Ah! Ok. Kòmanse pou mwen konbyen lyon gen lakay yo. Oh! Ban m on lòt lyon. Ah! Eben, kontinye non. Se le roi de la jungle ke ou ye. Ah! Wi, ou konn vin bò isit lan, se avèk wa m vin jwe. Wi. Jesus Christ. Ah! Oh loloy! Ban m on lòt non, ban m on lòt non. Yo, m swe, man. M pa tande w. M pa tande w. M pa tande w, non. Ah! Ok. E pa jwe w te bezwen jwe. Oh! Nou te kab fè yon ti konvèsasyon nòmal, ou di m ann al jwe domino. Ebyen, n ap jwe domino. Pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Wi. Ou pa konprann, non? Ok, bon bagay. Ou blofe m. Ah! Ok, m te bliye rès la. Ann ale. Bon, m pase tou, wi. Oh non, ou pa di m pase. Kounya, tann. Ou te bon mwen, kounya la, m pral mande w. M pa nan wouf, ni miaw. Ou pral ban m yon makak. Ou pral ban m, e pa yon gwo makak, e pa yon King Kong non, ti makak. Ou pran m pou makak alò? M pa konn jan makak fè bri non. Non, m pa konn poukisa w panse, m pa konn poukisa w panse m panse sa. Non, atann. Men, ann ale. Makak, ki jan, ki bri makak fè? Ti makak yo. Wè, mwen k pou di w. Bon, e ou k pral ban mwen, mwen k pou di w. Non, m pa konn. Hein. Ann ale. Ah, sa pa t mal, non? Sa pa t mal, sa pa t mal. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Hein. Ah, m jwenn fanm nan. Ok, ou jwenn, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt relax. Ou mèt relax. Bon, gon doub ki mouri, wi, frè m nan. M pa konn kiyès ki pral jwenn li. Wi, sa se 3 2 ki fenk monte la. Men gon doub ki mouri. Genlè gen youn ki lou nan men w tou, wi, paske l ap tonbe. Ah, ben, ben. M pa konnen. Gen youn ki lou, ki tou lou nan men w. Bon m fè w wè l, bon m fè w wè l kisa w kapab fè. Non, ou pa bezwen fè m wè l. Men jwe la non, si w kapab. Of course m ap jwe la. M ap jwe la menm. Wi. A pa li. Oh, bon, non, non, ou pa ka annik chanje bèt la. Non, non, e menm bèt la, wi, m jwe. E menm bèt la? Wi. Oh, ou pa ka annik chwazi menm bèt la. Ah, frè m nan, e pa tout doub yo te, se. Ok, tann. Sa son lòt, sa, wè sa, sa son lòt bèt. Sa son lòt bèt, sa son lòt bèt. Non, se menm nan, sa son lòt bèt. Se yon lòt pase. Dènye sa son lòt bèt. Bon, m bourik. Ah, pa bourik, frè m nan. Non, m pa konnen non, ou pa t makak talè a, ou pa t chen. Gen de animal ke ou pa ka. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ah, m pa konn animal sa. Ann ale la. Non, ou konn animal sa byen, Ayisyen w ye, tout nan pwovens ou konn tout bagay. Non, bourik, m pa bourik, frè m nan. Hein, ou pa bourik, non, m konnen ou pa bourik. Wou, bon, kounye a jwèt la kòmanse. Paske tout bout yo, tout bout yo soti. Jwèt lan gate. Jimmy, ou nan fim, ou nan fim avèk Jean-Claude Van Damme, man. Sa son, sa son, sa son, lè m wè bagay sa, m friz, man. Kòman sa te ye, man? Kòman sa te ye? Èske yo te di w, ou te nan yon fim avèk Van Damme epi ou just annik parèt? Ki ane sa te ye? Non, sa fè yon ti moman. Se youn nan premye fim ke m fè yo, an 2001, yon bagay konsa. 2001, fim Van Damme nan? Wè, kote ke par la grande surprise, m pa t, nan yon moman ke se te chèche m t ap chèche konprann kote m te ye, ou konprann, paske lè sa m te beaucoup plus jeune, m potko vrèman fè anpil lòt pwojè. Lè fini, fim sa tonbe konsa sou mwen, kote ke se an Bulgarie ke n al tounen, epi se lè sa m rann kont se avèk Van Damme ke m al tounen. Yon fim ki yo rele Point d'impact, an anglè, Derailed. Donk m pase 2 mwa, men 2 mwa ekstraòdinè. Avèk Van Damme. An Bulgarie, wè. Waw. Se pa Van Damme sèlman ki te gen nan fim nan, men sesi di, se te misye ki te gen pli gran non. Wè. Lè fini, se te, sa te pèmèt mwen aprann anpil bagay osi, ou konprann? Lè w sou yon plato konsa avèk pwofesyonèl tankou Van Damme, si w entèlijan, annik chita lè fini gade, obsève. Wè, monchè, se yon trè bon bagay, se yon trè bon bagay, se yon trè bon bagay. Donk, wè, se yon bagay ki te trè enteresan. Donk, sa vin lanse tout kwayans ke m te genyen nan metye an, paske jis avan sa, m te manke, m te manke give up, m te manke, m te manke retounen an Ewòp oswa yon lòt kote. Paske m te gentan fin pase nenpòt 3 zan a Los Angeles, a Hollywood, e m pa t vrèman fè anpil bagay. M te fè anpil ti fim detidyan, ti fim endepandan, men anyen de espesyal. M pa t kab vrèman manje, m pa t gen kòb. Donk, se fim sa vrèman ki vin ban m konfyans, epi toutswit apre sa, mwen vin fè lòt fim ki yo rele Tears of the Sun avèk Bruce Willis. Donk, apati Bruce Willis sa, Bruce Willis sa te move anpil. Wè, li pa t mal ditou. Donk, apati de la, se vre ke bagay yo te kòmanse fè sans pou mwen, epi de fil a aiguille, m rive kote m ye a. Men se vre ke Jean-Claude Van Damme lan, li te trè, trè enpòtan pou karyè m. Yeah. Wè, se bon. Se bon, men, e pandan n ap jwe a la, èske gen, m kwè m jwe deja. M te jwe sa, ou jwe sa? Non, mwen menm ki jwe sa, ou jwe sa. Mwen ki jwe. Mwen k pou jwe. Ok, avan m lage grenn sa, ban m mande w, ki fim ki pou ou te santi ki yon ti jan pi di pou l te reyalize? Tankou n di pa egzanp, se pa o nivo casting, men se plis ke acting. Plis difisil, Toussaint Louverture. Oh! Toussaint Louverture paske non sèlman gen yon pwa, gen yon pwa ki vini avèk, gen yon pwa ki vini avèk Toussaint Louverture, dan le sans ke, dan le sans ke m konnen ke se te premye fwa ke yo ta fè yon fim sou, yon fim fiksyon sou Toussaint Louverture. Epi, epi lè w ap fè fim depòk konsa, gen anpil detay trè enpòtan ou sipoze kenbe nan tèt yo. Tèl ke non moun, dat. Ou kapab fè yon speech avèk yon pil non moun, avèk yon pil dat ke nòmalman ou pa gen abitid fè sa. Donk bagay sa yo trè trè difisil pou sonje. Ou konprann? Epi anplis, avèk yon kostim ki te trè trè lou, avèk yon kwafi ki te trè trè... Tèt la cho tou. Wè, tèt la cho. Ou konprann? Bagay la genlè mare nan men w. Bagay la genlè mare nan men w. Non, se pa sa non. Bagay la mare nan men w. Non, li pa mare nan men m. Si w pase, di w pase. Non, m pa pase men. Si w pa pase. M ta prefere pase. Ou ta, oh, pa gen bagay konsa non. Ou ta prefere pase pou m gen jwèt. E pa sa m vle di w non. M ta prefere pa jwe l. Ah, poukisa ou pa ta jwe l? Paske m konn sa k ap vini an. Ah, anben, si w konn sa k ap vini an. Kòmsi m wè m rete 2. Se zanmi m ou ye. M ap fè w W ap fè m favè. M ap fè w fè de kabès. Non, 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 tann, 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 tann. Tann, ou pa ka fè m fè de kabès. M pa t menm wè l non. M ba ou l. Veni, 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 veni. M ba ou l. M konn wè w frape tab. Lè yo fè de kabès mwen m pap fè l. So kounya la m pral mande a chak tèt mizik sa yo e ki kòman ou ka fini l. Si m di Imamou lele o sa w ap di? Aucune idée. Ok si m di e se pa pou dat kisa w ap di? Carimi? Non, se pa pou dat, se Alan Cavé. Wè, bon. Wè. M fini nèt. Yon bèl chante ke mwen renmen, sof ke. Wè, wè, non, gen anpil moun ki renmen mizik yo. Ann di pa egzanp, mwen menm yo te poze m kesyon, e, sou, ou konnen yon gwoup ki rele Black Parents? Ki di, Vini m ba l Wi, ooh! Mwen renmen chante sa anpil. Men chak moman, chak moman yo di, yo ba w yon tèt pou fini l. Men nan pati mizik sa ki di vini m ba l cheri, se yon gita k moute pon don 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 ou pa konn kot kisa pou di, ou oblije fè don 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 don. Non non non, m renmen chante sa anpil. M pa t tèlman konnen non, men dènyèman m koute l, mwen di waw. Bon, li fè w santi w ke li ba w tout santiman ayisyen an, wè. Wè, wè. Men si w ta Ayiti nan moman sa, pandan tout bagay ok, tout bagay nòmal ap mache, ki premye bagay ou t ap fè si w desann Ayiti, pa egzanp? Si m desann Ayiti? Ki premye bagay ou t ap fè, si an di si tout bagay, sekirite a stab, tout bagay ok? Jis mache, mache nan vil lan. Ou konprann? Respire le passé. Petèt al wè de twa zanmi ke m pa wè depi lontan. Ok. Al lakay mwen. Wè, bagay ke ou pa fè depi lontan. Nan ki pwovens ou soti? Mwen, mwen fèt, fanmi mwen se moun Benè, men mwen fèt Petyonvil. Ou fèt Petyonvil, ok. Wè, donk. Bon, m fè de kabès, ou pou brase. De kabès m fè, respekte m. Respekte m. Kounye a, ou konn sa yo di? Premye pati toujou pou kreten. Kounye a nou pral jwe. Ok. Pa bliye w ap pran 7. Non, oh. Di m pa konn jwe non pli. Pa bliye w ap pran 7, ann avanse. M pa gen pwoblèm, mwen tande. Èske ganyan an ap kòmanse oswa. Non, mwen menm m ap di, e mwen k ap di, non, m ap soti. Ok. M pa pral di doub. M ap soti, m ap just soti nòmal. Nice. Oh, ou gentan ap manyen pil? N ale. Pou m tou di w, pou kòmanse, anvan w al nan pil la, bri m ta renmen w bay la se lyon. Pase wè, lyon talè a, lyon talè a, lyon talè a funny. Lyon talè a funny anpil. E, wè, so, Jim, ban m kòmanse mete sa non. Ban m ba w kenbe sa. Bon, sa w fè avè l. Ban m ale slow avè w. Al slow avè l. M al slow avè w. Al slow avè m. M al slow avè w. Wi, w ap wè kote m kanpe. Wè. Egzakteman. W ap wè tout kote m kanpe. E ou tande yon atis ayisyen nan moman an? Tankou yon mizik, mizik, non? Nan mizik, bon, men se vre ke de kote m ye an, moun ke m tande, se sitou moun ki a lentènasyonal yo. Ok. Tel ke Michael Brun. Ok, Michael Brun. Joe Dwèt File, Paul Beaubois. Emeline. Emeline Michel, of course. Men sinon, moun ke m renmen anpil, se James Germain. James Germain, ok. Bon zanmi m osi. Ok. E pi, wè, donk, gen anpil. Ou pral kòmanse pase, m konnen w ap resi w. Damn, man. Ok, ok, ban m tann, ban m tann bri a, ban m tann bri a, ban m tann bri a. Ah, non, m ap janti avè w. Ban m gout koulè. Talè, talè, talè. Ban m gout koulè pou mwen. Talè, talè, m pa pase. Ah, se. E kounye w wè l? M pa pase, m pa t wè sa, m pa t wè sa. E kounye w wè l? M pa t wè sa, m pa t wè sa. Ou gen chans. Ou, m gen, apa e koulèv ou mande m? Oh, ki bri koulèv sa? M pa konnen. Oh, Jimmy, ou kite m tonbe. Men tonbe cheri. Jimmy, bon m di w, tou ban m bri koulèv la. Ann avanse. Tou ban m bri koulèv. E mwen menm, mwen menm ki konnen l. Tou ban m bri koulèv la, Jimmy. Tou ban m bri koulèv la. Tou ban m bri koulèv la. Yo konn mande w koulèv paske se koulèv, koulèv pa fè bri a vrè di. Li fè, li fè, li fè. Li tèlman an soudin. Ou vle m chanje, ou vle m chanje son an? Non, non. Ah, ou kenbe koulèv la? Ok, tann mwen. Non, m pa konn koulèv. Ban m, ban m. Koulèv se. Koulèv la, wi. Jimmy, sa e, sa se dènye brase a. Ok. E, monchè, e, fò m di w ke, oh, m te pote yon bagay pou w la, wi. Ok, sa l ye? Monchè, gon kote m ale, gon kote m t ale yè, m pa ka pa ba w bagay. Gon kote m ale yè, gon moun ki di m, oh, poukisa w ap pran, ou pran bagay moun yo konsa? M pran youn. M pran youn, ba yon moun youn. M pran youn, m pote youn pou ou. Men ni. Men ni. Gon moun ki te di m, oh, apa w pran mango moun yo? Non, m renmen mango. Enben, m di w, enben, pa gen pwoblèm. M di, m pran youn. M pran youn, non, mango sa yo bèl anpil. Bèl mango. M pa konn si l osi bon ke l bèl. E bon. Men m pral goute l kanmenm pou ou. Wi. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, di m pa gen, m pa gen pou m twò gwo pou m ba w la, men m di m ban m pote yon mango pou ou. Non, pa gen pwoblèm. Ou konprann? M ap jere mango a. W ap jere mango a. Pa gen pwoblèm. Monchè, e mèsi menn pou tout sa w fè pou kominote a. E m te toujou vle nou pase yon bon moman nan Domino Show. E pandan n ap pale de tèt nou. Domino osi, se yon bagay ki trè nostaljik, ou konprann? Paske lè w timoun, mwen menm, mwen, depi laj de 4, 5 an, m te kòmanse ap jwe domino. Menm si m pa t ap jwe, ou te anba granmoun, w ap gade granmoun jwe, ou konprann? Donk, se, li fè, li fè pati de tout edikasyon mwen menm, e de la grande majorité d'Haïtiens aussi. Paske se nan jwe nan domino ki moun ap bay blag, moun ap fè enferyè, moun ap tande ti mizik, ou konprann, gen anpil bagay k ap kiltirèl k ap pase atravè domino an. E ou gen chans ke nou pa gen zo paske. Non, bon, ou ta pral pran ti bagay tou paske nou gentan frape sou la. Si n t ap jwe pou zo. E sa k fè ou ta pral genyen? Ou t ap gen anpil zo. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, e m gen enpresyon jiskaprezan la, m wè w kanpe an pwason paske ou t ap tèlman pran zo ou menm. E monchè Jim, e konbyen pwojè vrèman ou patisipe? Vrèman ou patisipe? Pwojè sinematografik oswa televizyon? O total, m kapab konte apeprè pou anglobe 100, 120, 120 apeprè. 120? Wè. Non men sa moun pa konprann se ke jan m striktire karyè mwen se ke m fè anpil pwojè nan anpil peyi, nan anpil kontinan. Ou konprann? Sètadi, sèt, se Los Angeles m ap viv, m fè anpil pwojè an anglè, men vi ke antan ke jèn adilt, mwen te viv osi byen an Frans, an Espany, an Itali, an Afrik di Sid, sa m fè se ke kounye an, mwen aktive tout mache sa yo. Donk, lè bagay yo un ti peu slow du côté des États-Unis, m kapab al fè yon fim an Afrik, m kapab al fè yon fim an Frans, m kapab al fè yon fim, oh, ou kòmanse ap fè m reflechi bonè wi. Non, wi, fò w kòmanse reflechi bonè. M ap pale avè w trankilman, epi w ap ban m kou. Non, pa fè sa. Fò w kenbe menm atitid la. Wè, donk se poutèt sa ke m gen anpil pwojè nan kòm kredi, paske m konstaman ap jwe. Kote w kanpe? Wi. Sa l gen? Bonè konsa w gentan fè tout bri sa? Wi, wi, fò m fè w ti bri kanmenm. M poko tande w. Tande, kalmate. M poko tande w. Kalmate, kalmate, kalmate. M poko tande w. Kalmate. Pa bliye non, nenpòt sa w jwenn nan, nenpòt sa w jwenn nan, kòm pas, ban m lyon an, silvouplè, pa bliye sa. E ou menm, kijan w vini ak ide sa? Ide Domino Show a? Monchè, e... Kòman w fè lyon an? Ah, mwen pou di w, pa fè sa. Non, fè l pou mwen. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Vin al di w pa w gen tout lyon. Poutan se lyon m ye. Gen lyon, oh, bon bagay, bon bagay. Mwen renmen lyon anpil tou mwen menm. Wè. Mwen renmen lyon anpil. Oh, ki te pase la? Non, se sa m di w. Wè sa m wè sa. Non, non, chak tan w pran, anvan w pran, wi. Poukisa w mete tout doub yo devan m? M pa konnen non, anvan w pran pou w ban mwen l. Ann ale, ann avanse. Kòman, man, non, non, atan, atan. Men ki tenten sa? Men sa pa posib, m oblije montre w li. Oh. M gade lè pou mwen paske lè, oh wi, domino kraze. Lè m bout. Domino kraze, domino kraze, domino kraze. Ok, ou gen chans. Imajine w, franchman. Ok, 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 ok. Men malgre sa, m ap genyen w, wi. Sou ki chèn? Ok. Ok. E bon, si w panse w ap genyen, ban m wè w yon ti jan, ou pa respekte sa m sot fè a, ban m ba w sa kenbe nan men w. Ou ka ban m plis lyon. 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 Yes! Men lyon, men lyon, men lyon, men lyon, men lyon. Ankò! Ok. M jwenn youn. Ou jwenn youn. Ok. Bon, m pase, mwen m fò m. Eh ben, ban m lyon tou non. E, anvan m ba w lyon an. Wè. M te vini ansanm avèk majorite show ke m ap gade, tankou on di emisyon, se toujou kesyon repons. Wè. E kesyon repons, m byen kontan w poze kesyon tou, paske, yeah, pou n ka finalize kesyon repons, kesyon repons. M di, oh, poukisa pa gon show egzakteman n ap enjoy. Epi n ap pale, n ap pale, n ap pale tout sa ki petèt fè n byen, paske majorite show tou, se sitou gen de kesyon ke yo ba ou ki swa entimide ou, ou konprann, so. Wè, wè, ou te bezwen yon bagay relax, kwa. On bagay relax. Ah, ok, wi. Vin relax, non. Ok. Bon, w ap jwe kounye a. Pa gen pwoblèm. Ah, bon, bon, ki bri misye ta ban m la? Ki bri misye ta ban m la? Ki bri misye ta ban m la? Non, non, m ap ba ou l, wi, men. Atann, sa, sa. Misye ta ban m la, ki bèt? Non, ou poko ap jwe, non. Oh. Ki bri pou m ba w la? Hein? Ou poko ap jwe, se la pou jwe. Ki bri pou m ba ou? Bri, m pa konnen, ban m yon ti bri, ou bagay, ou bagay tcholu titi, ban m yon zwazo. Voilà. Très bien. Ou wè jan m janti avè w? Wi. Ou mèt kontinye, ou poko jwenn li. Oh, ou genlè bon vre. Wi. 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 Wi, Jojo. Kontinye, Jojo. Ap ban m pwoblèm. M ta renmen w kite yon mesaj. M konnen ou gen anpil, non sèlman ou gen anpil moun ki, ou gen anpil fanatik e ou se fyète nou, e lejand nou. So, gen anpil moun ki ta renmen sa, gen anpil moun ki ta renmen vin Jimmy Jean Louis. M ta renmen w kite de twa konsèy e pou moun sa yo. Wi, wi ti zwazo. Non, se anpil travay, a vrè di. Se anpil travay, se An di yon de twa bagay ke ou te ka konseye. Wi, w ap fin ti zwazo nèt. Non, se kwè nan tèt ou. Ok. Sitou sa w ap fè an, fè l pou bon rezon, paske gen anpil moun ki fè bagay pou move rezon. Donk, kwè nan sa w vle fè an. Epi pa fè bagay pou lòt moun, fè bagay pou tèt ou. Pa eseye epate lòt moun, pa eseye fè bagay pou lòt moun. Sètadi, si w ap fè yon bagay, se paske w renmen l e fè l pou tèt ou. Tou senpleman. Si lòt moun renmen l, tan mye. Si yo pa renmen l, tanpi. Men omwen fò w kapab satisfè pwòp tèt pa w. Sinon, w ap toujou nan yon sitiyasyon kote ke ou kapab fè sèten bagay pou fè piblik lan plezi alò ke bagay sa pa fè w plezi. Li pa fè w plezi. Ou konprann? Donk, mwen, vi ke m prese, m ap fèmen l, lè fini, m ap montre w kijan m genyen. Non, ou pa ka genyen la. Ou gen chans. Ou wè jan m fèmen l sou ou? Ou pa ka genyen la. Ou wè jan m fèmen l sou ou? Ou pa ka genyen la. Antouka, bon bagay. Epi, n ap wè next time. Thank you so much, Jimmy. Yeah, man. Bon bagay. Pleasure.